Yo, yo, yo! Yo, Cholo! Sa k genlè, frè? Sa k genlè, man? Apa nou, nou poze trankil. Nou pa jwe. Nou poze, man. M pa tande w non, papa. Cholo pa tande nèg non, man. La pou n ta kwaze, vre. Wi. Yo, jodi a, man. Sa k pase jodi a? Konn baz, jodi a baz reyini. Nèg yo pral vin la, man. Tout nèg espanyòl. Espanyòl di wi? Wi, espanyòl. Oh, shit! Tout nèg ki vin la, n ap pale espanyòl. Pa gen kreyòl. Vin la, vin la, di nèg la. Espanyòl, espanyòl. Gen nèg ki vle. Mesye, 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 sa k ap fèt, sa k ap fèt? Hola, amigo, ¿cómo está? Sa k genyen, sa k genyen, sa k genyen? ¿Cómo está? Ki bagay espanyòl sa, mesye? ¿Cómo está, amigo mío? Hoy día español. ¿Cómo? Nosotros tenemos habla español. Sin problema. Solamente español. Sin problema. Sin creol. No, no hay problema. ¿Cómo estás, familia? Todos bien. ¿Y tú, hombre? Bien. Todo muy bien. Su polola? Todos bien, todos bien, hombre, todos bien. Sí. Hola, hola, amigo, ¿cómo estás? Hola, amigo mío, ¿cómo estás? Hola, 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 amigo. ¿Cómo estás? Sa k pase nou la, mesye? E blan nou ye jodi a? No, hoy día tenemos que hablar español, amigo. Español, español, puro español. Solamente tenemos que hablar español. ¿Me entiendes? ¿Sí o no? Sí. Habla, habla. Español, sí. Español, español, español. Español pou. Sí, español, porque nosotros estamos aquí en Chile. ¿Es verdad? Sí. Tengo que aprender a hablar español, conversar en español. Español muy importante. Sí, para nosotros, porque nosotros estamos aquí en Chile. Sí, español. Español, puro español, puro español. Puro español. ¿Entiendes? ¿Cómo está su polola? ¿Tiene polola? Como tiene grande como una montaña, viejo. Sí, tiene polola. Entonces tenemos que escuchar a los amigos porque ellos hablan con nosotros. Tenemos que hablar español. ¿Tú no hablas Se español? pwoblèm sa m genyen avèk tout Ayisyen. Depi yo wè nou moun ap pale espanyòl, yo foure bouch yo, yo pale espanyòl. Ou pa konn pale espanyòl, poukisa w oblije w ap vin pale espanyòl la? Mwen pwoblèm sa m gen avèk. Poukisa w oblije w ap vin pale espanyòl la? Bon, sa w pa konn pale espanyòl. E ti hola, tande frè. E ti hola menm. Ou pa konn pale espanyòl. Sa yon move prensip wi menm. Ou pa konn pale espanyòl menm. Kontinye pale espanyòl, tande menm. Konsa Ayisyen ye menm. Konsa Ayisyen ye menm. Mesye, sa m ta di sa, mesye? Nèg yo bon zanmi m chak jou nou bwè, nou pale tout tenten nou ansanm, mesye, nou fè tout aksyon ansanm, jodi a nèg yo fè m wont. Yon ti espanyòl, mesye, m pa konn pale, mesye. E m se ayisyen, nèg yo se ayisyen, mesye. Lè yo ta konprann mwen, olye nèg yo aprann mwen, nèg yo fawouche m. Nèg yo fè m wont. Monchè, m pap ka gade bagay sa. M pral fè yo esplikasyon, m pral di yo sa yo fè a l pa bon. Fò m al fè l. Pues ellos van a decir, oh, no tengo trabajo. Pero si no habla español, ¿cómo va a encontrar trabajo? Tiene que aprender, po. Mire, nosotros aprender español, po. Acá, trabajo muy importante. Mesye, sonje nou zanmi m. Sonje nou zanmi m. Mwen vin nan pami nou. Pase la kote nou m santi mwen byen. Nou pale espanyòl, mwen pa pale espanyòl. Mwen pa ka konprann yon bagay, olye pou nou esplike m. Nou fè m wont. Men si yon blan ap di m yon bagay m pa tande, epi li fè m asisi avè m oubyen l bat mwen, y ap jije tout Ayisyen. Y ap di se yon Ayisyen nan Chili. Hein? Sa misye di a, Yon moun ki Etazini pa konn pale angle. Se yon bon bagay misye di la, li menm bagay la. Fò se ou ki cho devan bann nan tou. Non, baz, se yon bon bagay misye di a, wi. Mesye, sa se yon bon, an nou avanse. M konprann, m konprann, m konprann nan reyalite a, m konprann. Baz, ou pa bezwen, ou pa bezwen, Nou pa gen dwa fè zanmi. Ou pa bezwen bay Gade, gade, gade. Hey, mesaj sa pou tout Ayisyen. Mesaj sa pou tout Ayisyen. Kèlkeswa kote Ayisyen an ye, e Ayisyen k rive kite peyi yo, k al yon lòt peyi, y ap fawouche lòt k ap pale yon lang, k ap fè efò. Olye pou fawouche l, aprann li pito. Se te yon mesaj, CDJ Promo Family.